Si semèn ki te pase a, m te evoke yon evantyèl retou King nan pou mwa mas k ap vini la, koz mwa sa se mwa anivèsè l, epi li toujou pran tan l pou l pataje yon grenn mizik pou l fete avèk fan li yo. Nan videyo jodi a, m vin di nou ke King nan bay yon dat ofisyèl pou gran retou li. Bonjou, bonswa, depandaman de lè w ap gade videyo sa, se avèk ou Young Case pou yon lòt videyo sou chanèl pa w la. Ou menm ki poko abòne, pwofite fè sa, san bliye aktive klòch notifikasyon nou an pou pa rate okenn nan pwochen videyo nou yo. Jan m te di n nan kòmansman videyo a, King nan bay yon dat pou gran retou li. E li fè anons lan sou paj Instagram li kote li poste yon ti bout videyo ki gen dat ke l ap fè gran retou li. Ann gade avè m anons sa ke l te fè sou paj Instagram li an. Jan nou ka wè l nan ti videyo ke l poste a, dat ak lè King nan ap tounen an parèt aklè, ki se 9 fevriye 2021 la, apati de 3 zè, 3 minit e 3 segond. Donk, si w se fanatik Wendyy, ou gen enterè veye dat sa ak lè a san rate menm yon segond. Jan anpil moun konnen l deja, pòs Wendyy yo se toujou pòs ki gen anpil kòmantè. Ebyen kite m di w, pòs sa l pa t pase inapèsi. Paske nan mwens ke 16 èdtan, li te deja a plis ke 10 000 kòmantè. Anpil medya te gentan ripòs videyo a sou tout rezo sosyo yo, san bliye kèk atis ki te tweet pou pale de retou King nan, an palan de Tony Mix, Kenny Haiti, pou m site sa yo sèlman. Nou pratikman rive nan fen videyo nou pou jodi a. Donk, se moman pou m fè w sonje ke w dwe abòne a chanèl sa, koz se sèl mwayen ke w ka ankouraje n pwodwi plis videyo pou ou toujou. San bliye aktive klòch notifikasyon an pou pa rate okenn nan pwochen videyo nou yo. Sou nòt sa n ap di w tchaw tchaw, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Kot lòt piti a? M tou di l wi. Wendy is the king, nigga. Ou tou di l wi.